Pòtrè sa ke m ap penn nan, li rele Isaël Saé, ki se yon gwo mayestwo nan epòk pa l la, kote ki te fè anpil siksè nan mizik ayisyèn. E ke m ap envite tout jèn ki nan mizik, ki ta renmen fè siksè, swiv tras mayestwo Isaël Saé a. Atis sa se Michel Desgrottes. Ay di sa fè nan kad ekspozisyon an, m chwazi fè l. Se anpil jèn ki pa t konnen ansyen atis sa yo. Mwen chwazi fè Michel Desgrottes pou kapab make memwa yon gran mizisyen ki te pase nan tan, k make epòk li, pou jèn k ap vin kounye yo, pou yo kapab wè de ansyen yo pa t konnen. Mwen chwazi fè pòtrè Ulrick Pierre Louis, ki se yon gran manm fondatè Septentrional. Se yon saksofonis li ye tou. E m swete ke tout jèn yo tire leson de sa, paske lè w ap tande mizik, fò w konn kote mizik lan sòti. Sali manmo, sali manmo kay la pou mwen, mèt Adjèni konn a prale. Mwen chwazi Azò se paske mwen santi dans la nuit, lè nou t ap pran endepandans nou an, m santi Azò nan chan ke l ap chante yo, li rive nan nanm mwen. Misye chante pou Ayiti e misye se yon Ayisyen ki reprezante Ayiti prèske partout le monde. M chwazi Black la piske se yon atis ki te make lespri tout jèn, tout timoun nan epòk li a, paske nan epòk Kin Pasi se te yon gwoup ki te make espri anpil timoun e se yon fyète tou pou m ap penn Black la kòmsi pou m fè santi Black la toujou vivan. E nou wè Black Alex akonpanye de Don Chòv, nou konnen Don Chòv tou se yon atis ki te make Kin Pasi tou de sa yo t ap fè nan epòk yo a. Yeah. Still BC 2006, san vyolans, tan pou n bat, pito n kwit bwèt. Menm jan ak gwo jèn, nou konn genyen menm. Ekspozisyon an se yon ekspozisyon ki fèt nan bi pou mete an valè de figi anblematik de la mizik ayisyèn. Anfèt, mwen, m konnen Barikad Crew nan epòk pa m nan ki te domine mouvman ipap. Anfèt, ou pa ka pale de mouvman ipap san ke ou pa pale de Barikad Crew. Se de mesye ki te vrèman, vrèman, vrèman domine epòk pa yo a nan sa ki rele ipap. Fanm peyi m, se w yanvalou ki fè tanbou m sonnen. CRB Widmyer, se yonn nan figi anblematik, yonn nan figi de grandè, yonn nan figi de proue ke mizik ayisyèn nan konnen. E sur le plan misikal, se yonn nan moun ki make moman l, e se yonn nan moun ki make djaz la, djaz mizik ayisyèn nan, ke de nos jours nou remake, si l nan valè, misye se yonn nan moun ki kontribiye. E se yonn nan onè pou mwen, nan ekspozisyon pou m ekspoze misye, pou m fè jèn yo kòmanse abitye avèk yon seri de moun. Chak maten m leve m sèmante, je jure sa plis kon verite. Pito m te di tonnè kraze, pou le syèl m ta va diskominye. Chak maten m leve m sèmante, an verite sa sa regle. Devan lèzòm je jure devan Dye, viv gita m se li m adore. Sapristi! Quelle affaire, oui je jure, chère guitare, pensons donc au futur. Ou ta va di m lavi a se fèt, poukisa w ap chèche pran souflèt? Ou ta va di m lavi a se fèt, Poukisa w ap chèche pran souflèt? Chak maten m leve m sèmante. Je jure sa plis kon verite. Pito m te di tonnè kraze, pou le syèl m ta va diskominye. Chak maten m leve m sèmante. An verite sa sa regle. Devan lèzòm je jure devan Dye. Viv gita m se li m adore. Sapristi. Quelle affaire, oui, je jure. Chère guitare, pensons donc au futur. Ou ta va di m lavi a se fèt. Poukisa w ap chèche pran souflèt? Ou ta va di m lavi a se fèt. Poukisa w ap chèche pran souflèt? Devan tribinal fò m jire. Devan patwon m se tèt bese.